Sa k genyen? M santi kay la cho, m pa ka konprann. Se ou konn afè w. Kòman sa? Fò nou priye, fò nou priye. K ap priye. Fò nou priye, n ap priye. Kay la cho. Kouche, tèt mwen twòp fè m mal, w ap plede pale anpil nan tèt mwen. Senyè, m pa ka konprann. Piske ou di nan pawòl, tout kote m vire se erisaj mwen. Sa w gen menm? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen menm? Pozo, m pa ka konprann sa k pase a, Senyè. Sa k pase? Kounye a la, m ap mande w yon espri disèneman pou m konprann sa k ap pase nan kay la. Chaje, kote pran la? Oh! Le sang de Jésus! Sa w gen? Sa w gen? Le sang de Jésus! Merci Seigneur paske w la. Cheri, vin nou priye. A se ou konn afè w pou priye, pa sa. Alo? Wi, men m devan, m ap tann ou. Ah, ebyen ok, m ap chache. Ok. Dakò, m ap tann ou. Sè? Kòman w ye? M anfòm, manman cheri, m anfòm. Lavi la, oh, la, la, ok. Pwoblèm lavi a. Lavi a, li bon. Bon, m anvi w te kite nan tou a, se menm sa yo tou a. Men se nan pwoblèm, pwoblèm chita m ap eksplike w. Wè menm tan m marye, depi avan dra sa sou kabann nan, m poko janm jwenn tan pou m chanje dra. Ou pa bezwen di. Kòman w ye menm, kòman w wè legliz la te ye jodi an, m pa t ka ale, ti pwoblèm, pwoblèm. Manmi, sa k pase? Tout kay mwen pase pou pèsekisyon. Mwen oblije kite, m vin enstale m la, pèsekisyon an yo vin pi mal. Tout kay ou pase pèsekisyon. Manmi, ban m di w yon bagay cheri gras mwen. Avantaj ki genyen ou gentan nan Bondye, mwen nan Bondye menm. Sèlman pa kouri pou pèsekisyon yo, se yo menm ki pou kouri. M fè erè, paske m gentan kite kay yo, men m pa t sipoze kite l, paske tout kote m vire yo se pou mwen li ye, Bondye di l. Bondye fò pou sa. Anben sè m, ban m di w, kòm nou gen lontan nou pa wè, m ap di w sa, pa bliye chemen kay Bondye. Afè w ap rate legliz le dimanche lan m pa vle sa. Paske si w pa vin legliz, se chemen w ap bay dyab la pou l antre. Bon, jodi a ou konnen pwoblèm kouran k fè m pa t al legliz, men sa p ap fèt ankò. Anben oke, m espere sa. Ebyen oke ma chérie. Anben avan n ale, sa n ap fè? N ap priye ou konnen. Anben pa gen pwoblèm. Paske depi yon sèvant vin kay yon lòt, ou pa ka ale konsa. Non. Mèt tande pa gen manje, pa gen bwè, men pawòl la. Anben sè Kris pou mwen, w ap chwazi yon refren pou n ka enplore nou devan Papa ki nan syèl la. Ok, nou pral chante Bondye ou fidèl, ou pap janm pa la. Bondye ou fidèl, ou pap janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji. Seigneur Tout-Puissant, Alpha et Omega, le commencement et la fin. N ap pwoche devan twòn ou, Senyè Dye, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba w louwanj e glwa ke ou menm sèl merite. N ap pwoche devan w, Senyè Dye Tout-Puissant, nou di w mèsi, Senyè. Mèsi. Senyè Papa nou ki nan syèl la, nan minit sa, m deklare viktwa pou sè Fadjine. Mwen deklare pwisans ou, mwen deklare fòs ou sou li. Ke tout maren, ke tout sa ki mal, ke tout moun ki pran plezi yo pou yo ka atake l, Senyè, konnen se pitit ou l ye, yo pa ka fè l anyen, paske se pa yo ki te mete l sou tè a. Mwen deklare viktwa sou o non de Jezi. Mwen deklare viktwa sou o non de Jezi. Mwen blende kay sa. M rele dife nan kay la. M rele dife nan kay la. Pa gen pèsonn, pa gen anyen ki ka antre nan mezon sa, paske se mezon Senyè a li ye. Tan kò w se tanp Bondye. Mwen deklare viktwa sou ou. Mwen deklare pwisans nan lavi w. Ke tout moun, ke tout sa ki vle enkane nan tèt ou antanke mal, ke Bondye li menm, li voye dife sou yo. Mwen deklare sa o non de Jezi. Rele viktwa. Viktwa o non de Jezi. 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 Amen, sè Fatima. Mèsi sè m, ke Bondye akonpanye w nan wout la. Piga w kite kay sa, paske se Bondye. Non. Se Bondye ki mete w la. M pran otorite, pa gen anyen ka fè m kite kay sa. Lè w santi w debousole ak lavi a, men sa. Sa pa janm mande mach. Tande sa m di w? Peze sa w konnen. Mete an pou ekip la, e bousòl la. Tande, m pa t rele non. Ebyen sè m te kontan wè w, mèsi pou vizit la. Paske gen lòt sè m pa wè legliz ankò, gen lòt se sèvant de Dye. Fòk ou pase wè yo. Fòk ou pase wè yo de tanzantan. Ebyen ok sè. Anben pa gen pwoblèm non. M pral mete w deyò a wi. Anben ok sè. You see that? Fwa dlo sa pou lave nou, pou lave dlo.